ak sè m yo, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Bondye ki genyen tout pouvwa. Nou konnen deja, non pa m se Frè Fritzner Jésus, yon sèvitè k ap travay pou Bondye. E malgre tout sa k ap pase, n ap kenbe lafwa nou, nou p ap abandone. N ap reste lite jiskaske Jezi retounen. Bon, ankò yon fwa, jodi a nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, se nan Apokalips 22, e n ap kòmanse li nan vèsè 12 la, n ap tèmine li nan vèsè 15. Se la nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, kote Jezi Kris li menm li t ap pale. E anvan menm nou kòmanse, n ap di ou ke abòne ansanm avèk paj la, ki se Le Retour de Jésus, e kòmante, pataje pou lòt zanmi nou yo kapab wè l. Ankouraje nou fè travay la, paske Jezi Kris te di, ale partout le monde, preche la bonne nouvelle. E gen anpil kote m pa ka rive nan mond lan an chè. Mwayen an gen dwa pa pèmèt pou m ale la, men atravè rezo sosyo yo, pa Facebook, e pa YouTube, bon, anpil lòt kote ankò nou kapab pase pou levanjil la kapab pwopaje toupatou nan mond lan. E ou menm ki nan lòt peyi yo, ou kapab ede nou pataje li pou lòt zanmi nou yo kapab wè li. Konsa, ou va ede nou sove lavi lòt moun yo ki poko ankò konprann lapawòl Bondye a, ki poko asepte li pou yo kapab sove nanm yo. E Apokalip 22, n ap kòmanse nan vèsè 12 lan, n ap kòmanse tèmine nan vèsè 15 lan. Nan vèsè 12 lan, se Jezi Kris k ap pale la menm. Li di, Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Je suis l'Alpha et Oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Heureux ceux qui lavent les robes, afin que d'avoir à l'arbre de vie et d'entrer par les portes dans la ville. Vèsè 15 lan, kisa li di? Dehors les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Eskize mwen, nan vèsè 16 la, li di, Moi, je suis, moi Jésus, j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises. E li fè yon ti kout biyografi de li menm, ki se Jezi k ap pale la. Li di, Je suis le rejeton et le postérité de David, l'étoile brillante du matin. E frè m ak sè mwen, nou swete ke Bondye li menm nan amou li, beni pòsyon lekti sa. Misyon pa nou, se vin chache w. Paske nou delege deja. Nou se yon anvwaye de Dye e pou n ale chache les âmes perdues. E nou anvwaye avèk tout otorite nou, èlmi an p ap kapab nwi nou. E nou pran otorite nou sou tout fòs fènwa, sou tout pwisans èlmi an, nan Lik 10, vèsè 18, 19, Jezi Kris menm ki delege otorite sa, li di, Je vous donne l'autorité de marcher sur les serpents et sur les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Au nom de Jésus ke nou reklame otorite sa, e nou swete Kris lan li menm, li va beni nou, e chak grenn moun ki pral tande pawòl sa, li va jwenn benediksyon pa l ladan l. Ebyen, Jezi Kris li menm l ap pale la, li di ke, Voici, je viens bientôt, et ma rétribution sera avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Jezi di, Koute, m ap vin talè konsa. M ap pote rekonpans m ap bay la avè m, pou m bay chak moun sa yo merite, daprè sa yo fè. E, frè m ak sè m yo, mwen ankouraje chak grenn nan nou. Mete lapawòl Bondye a an pratik. Asepte levanjil sa pou kapab eritye wayòm Bondye a. Pa ret anpil tan ankò. Se sa pawòl Bondye a di. Nou pa konnen ki jou, nou pa konnen ki lè. Men nou konnen ke nan 2 Pyè 3, vèsè 10, la parole de Dieu dit que le jour du Seigneur viendra comme un voleur. Nou pa vle pran nan kou sipriz la. N ap anonse moun ki deyò yo ke Jezi Kris pa lwen pou li retounen. Men kesyon ke m ap poze w, si Jezi Kris ta vini kounye a, kote ou ye a, èske w ap kapab fè vwayaj la pou w ale avèk Jezi? Si Jezi Kris ta vini kounye a, èske ou santi w prepare pou w ale ansanm avè l? Si Jezi Kris ta vini kounye a, èske w ap sove? Men Jezi Kris li menm l ap pale la nan Apokalip 22 vèsè 12 la. Li di, M ap vini talè konsa. E menm jan li di tou nan Apokalips 11, 3 vèsè 11, li di ke, Je viens bientôt. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Kenbe fòs ak lanmò lan pou lòt moun pa pran lanmò. Nou te pibliye yon mesaj ke mwen te di nou sa. E m ap ankouraje chak grenn moun fè lapè avèk Jezi. Se yon lapè ki ap ede w sove nanm ou. Lè w fè lapè avèk Jezi, w ap retire tèt pa w nan fènwa a, nan mond malefik la, kote ki pa gen bon bagay k ap fèt menm. Lè ke w asepte mete Jezi Kris nan lavi w, se di ke ou di dyab la li manti, ou di non a dyab, wi a Jezi. Nou konnen san Jezi Kris lan vèse, se pou l te sove m, se pou l te sove w, se pou l te sove lòt yo. Men pi gwo erè ke ou fè, ou pa vle asepte Jezi Kris nan lavi w. Ou kapab viv san Jezi, men ou pa kapab mouri san li. Si ou chwazi mouri san Jezi, ki kote ou pral pase letènite w? Se kesyon ke m gen pou ou menm. E sa fè gen anpil moun ki pè mouri. Se paske yo asepte viv san Jezi. Kèlkeswa moun ki gen Jezi Kris nan lavi l, li pa kapab pè lanmò. Paske lanmò pou kretyen yo se yon viktwa. Nan Jan 11 vèsè 25, Jezi di ke, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Mwen menm avè w ki asepte Jezi kòm sovè nou, nou pa ka pè lanmò. Men moun ki pè lanmò, se moun ki asepte viv san Jezi. Paske yo konnen si yo mouri san Jezi, yo p ap kapab eritye lavi etènèl. Men Jezi Kris li menm li pale nan Apokalip 22 vèsè 12, li di, M ap vini talè konsa, m ap pote rekonpans m ap bay la avè m. Kèlkeswa sa w ap fè sou tè sa, ou gen rekonpans ou. M pa konnen kisa w ap fè, men yon sèl bagay, ou gen rekonpans ou. Youn nan bagay, se Jezi menm ki pral rekonpanse w. Pi ba, li di nan vèsè 13 la, Je suis l'Alpha et l'Oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Le mo Alfa e Omega, li tradui li pi ba pou nou. Jezi Kris di, Se mwen menm ki premye a, e se mwen menm ki dènye a. Se mwen ki kòmansman an, se mwen ki finisman an. Anvan Jezi pa t genyen, apre l p ap genyen. Jezi sa a ke n ap pale w de li a, se pa Jezi Kris yo enpòte ba nou. Se pa yon Jezi blan vin ban nou. Se pa yon Jezi Leta ba nou. Se pa yon Jezi ke lòt nasyon yo vin enpoze nou. Se Jezi Kris menm ki pote tèt li ba nou. Jezi Kris ki se Mesi a, ki mouri, li kite twòn li, li vin sou tè sa. Yo touye li. Apre lanmò li sou kwa a, yo al mete li nan tonbo a. Apre l soti nan tonbo a, li resisite, li moute nan syèl la. Ebyen, li gen pou l retounen, menm jan ke l te vini deja. Men lè li retounen, èske w ap nan vwayaj la? Li di ke li se kòmansman, li se finisman. E li di, Heureux ceux qui lavent les robes afin d'avoir droit à l'arbre de vie et d'entrer par les portes dans la ville. Li di, Benediksyon pou moun ki lave rad li. Ok? Lave rad la, kisa ke li vle di? Benediksyon pou moun ki soti nan salte ki gen nan lemond lan. Benediksyon pou moun ki soti nan mond malefik lan, pou moun ki soti nan mond fènwa a, kote y ap pratike lamechanste, kote ke y ap touye moun, y ap maltrete moun, y ap anprizonye moun, y ap detwi lavi inosan. Kote ke se sèvi zidòl, se pratike lamaji, se gaspiye lavi inosan. Nan mond malefik la kote dyab la kenbe li an kaptivite, kote l mete yon pakèt moun nan prizon l lan kòm esklav. Jezi Kris di, Benediksyon pou moun ki kite mond sa a, ki antre nan mond espirityèl la, dans la famille chrétienté a. Ebyen li di nou ke moun sa yo, ba yo dwa pou yo manje nan pyebwa ki bay lavi a, e y ap antre nan pòt la ki se pòt lavil la. Jezi Kris di ke moun sa yo ki soti nan mond sa a, ki kite mond fènwa, mond malefik sa a, mond mechanste sa a, kote se krim sou krim k ap fèt, enben li pral ba w dwa pou manje nan pyebwa ki bay lavi a. Kiyès pyebwa ki bay lavi a ye? Pyebwa se Jezi. Se Jezi Kris sèlman ki kapab bay lavi. Paske li di ke Nul ne vient au Père que par moi. Se Jezi Kris ki chemen, se li menm ki laverite, se li ki lavi a. Chemen an, se pa nan dyab la ke l ye. Verite a, pa nan dyab, dayè nou konnen dyab la se papa manti. Verite a se Jezi, lavi a se Jezi, se li k bay li. Men se lavi sa ke mwen ta renmen ke ou benefisye lè Jezi Kris retounen. Ebyen ke pi ba li di nou ke dehors les chiens. Zanmi m map di w yon bagay. Tout sa ke wap pase sou tè sa, valè kalamite, valè tribilasyon, èske ou pa ta renmen sove lè Jezi Kris retounen? Èske ou pa ta renmen patisipe nan vwayaj la? Zanmi m, lè Jezi retounen, si ou pa ale nan vwayaj sa, w ap regrèt. Si ou pa sove, pito w pa t fèt. Sa pral di anpil pou moun ki pral mouri san Jezi Kris yo. Èske ou pa ta renmen youn pami moun ki pral manje nan fwi pyebwa ki bay lavi a? Èske ou pa ta renmen youn pami moun k ap pase nan pòt la, k ap rantre nan vil la? Jezi Kris di, Je suis la porte. Ou pa ta renmen pase nan pòt la pou rantre lavil la? Tout moun ki ap fè wout kwochi ki pap pase nan pòt la, yo pap sove non zanmi m. Bay lavi w yon lòt direksyon non. Pran yon lòt chemen. David te di Senyè a, Regarde, cher Seigneur, Si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Zanmi m, wè si w ta soti kote w ye a ki pa bon an. M ta renmen ou rantre dans la vie éternelle. Pa gen anyen k serye deyò a, nan mond fènwa a. Kote w ye a, pa gen lavi, pa gen reyisit, pa gen siksè, pa gen pwogrè. Si w bezwen jwenn lavi, si w bezwen fè siksè, si w bezwen fè pwogrè, si w bezwen gen yon reyisit, se asepte Jezi Kris kòm Sovè w. Se nan Jezi Kris la ki gen lavi. Nan vèsè 15 lan, li di ke Jezi menm k ap pale la, li di, Dehors les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Pawòl sa yo, anpil moun pa renmen tande l. Men, pou w sove, se levanjil sa a k ap sove w. Sove se pa yon bagay ki fasil. Men, yon sèl chemen ou bezwen pase pou sove. Se asepte mete Jezi Kris sou kanè lavi w. Li di dehors les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers et les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Bondye fin kreye n nan imaj li pou nou ba l glwa, lonè, louwanj li menm sèl ki merite. Jounen jodi an, nou kite Satan ledyab mete nou an kaptivite, kenbe n nan prizon li an. Li pa vle relache nou pou nou vin bay Bondye glwa. E nou menm tou, nou pa fè efò pou nou vini, vin jwenn Jezi. Nou pa vle fè rezistans avèk Satan Ledyab. Nou kite l kenbe nou nan prizon an. Zanmi m, ou pral regrèt wi si ou mouri san Jezi. Paske letan de fe etènèl la p ap dous. Li gen dimal pou konprann pawòl sa. Men pa kont, se levanjil sa menm k ap sove w. Jounen jodi a, pawòl Bondye a fè nou konnen ke tout moun ki pa asepte Jezi Kris kòm Sovè l e Senyè li, Men ki non l pral posede, li pral genyen. Li gen pou l rele bouk, li gen pou l rele chyen. Deyò lè chyen. Ou pral di ke, kòman Bondye fè pitit li jounen jodi a pou l ta ba l pote non chyen? Eben, tout moun k ap fè rebèl ansanm avèk Bondye, li vin yon denmon. Yon denmon, se youn nan espri ki p ap konvèti ni ki p ap repanti. Zanmi pa mwen, depi ke ou pa asepte Jezi Kris kòm Sovè w e Senyè w, ou se yon rebèl, ou rebele kont Bondye, ou vin devni yon denmon. Ebyen, pa gen lòt non ke ou pral pote. Li di, moun ki sou bò goch li a yo, se bouk yo ye. Moun ki sou bò dwat li yo, se mouton. Ebyen, pa kont jounen jodi an, li di nou ke, deyò lè chyen, nou pa vle. Si ou pa ta vle, Jezi Kris di ou ke ou se yon chyen. Kisa w vle fè? Se mete pawòl li an pratik, asepte li kòm Sovè w e Senyè w. Si w pa ta vle yon bouk pou pami bouk yo, ou vle pami mouton yo, men soti nan mond malefik la, rantre nan fami espirityèl la. Vin pratike laverite. Laverite ki è Jezi. Se nan li ki gen lavi. Jezi sa a yo te touye a, ti mouton Bondye a. Li di ke les enchanteurs, moun ki ap pratike lidolatri, les impudiques, moun ki lage kò yo nan voksal, ki ap adore estati, ki ap adore zidòl, ki kwè nan imaj taye, ki kwè nan manman Mari, moun ki kwè nan chaplè, moun ki kwè nan priye wòch, priye pyebwa, limen balèn, jete dlo, moun ki kwè nan lwa bò manman, moun ki kwè nan lwa bò papa. Lwa bò manman, lwa bò papa pa ka sove w, chaplè pa ka fè anyen pou ou. Wòch yo, pyebwa yo, se Bondye k kreye yo dan lanati pou domine sou yo, yo pa ka itil ou anyen. Pa gen laverite ladan yo. Ni lwa manman, ni lwa papa pa ka fè anyen pou ou. Zanmi m, mete Jezi Kris nan lavi w. Tande, pou w pa regrèt. Malgre m konn sèvi Bondye pa fasil, Paske pou vin jwenn Bondye, gon pakèt bagay pou kite nan lemonn. Fòk ou aksepte soufri. Li di, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Moun k ap touye moun, moun k ap adore zidòl, ki kwè nan Manman Mari, ki kwè nan Sen Iv, ki kwè nan Sent Àn, Sen Pòl, Sen Pyè, moun ki kwè nan Ti Jan, moun ki kwè nan dyab la, menm, ou p ap sove. Moun ki kwè nan woule chaplè, ki kwè nan priye nan pye sen, sen an se Jezi Kris ke l ye, pa gen sen. Wòch yo pa sen. Pa gen sen nan pye bwa yo, pa gen sen nan wòch yo. Nan estati ki fèt avèk sab, avèk siman yo, pa gen sen. Sen an se Jezi ke l ye. Zanmi m, mete Jezi Kris nan lavi w. Li di, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Men tout moun ki rantre nan pratik sa yo k ap adore dyab, tout moun tou ki kretyen, ki swadizan, paske yon kretyen pa ka nan voksab, tout moun ki anndan legliz tou, se kò yo ki legliz la, men nanm yo nan fènwa. Gen moun ki legliz ki nan mete grèf, ki nan mete alonj, ki nan dekale po yo avèk krèm, ki nan met fo zong, ki nan fade. Gen moun ki legliz, ki gen mari moun nan men yo, ki gen madanm moun nan men yo. Tout se sou fòm idolatri. Ou nan mete chèn, nan met zanno. W ap fè tripotay sou moun, w ap pale frè w, sè w mal. Pastè k ap marye de, twa, kat fwa, k ap ansent fidèl, epi bay marye l avèk lòt jèn gason. Moun k ap pran kòb sou moun, bay mansonj pou pran lajan sou moun. Moun k ap pratike lamechanste, lajalouzi, lògèy, rankin. Bagay sa yo p ap mennen w nan syèl. Se nan letan dife etènèl la w pral kondane. Repanti paske Jezi ap vini. Se sa ke nou vin di w, nou vle sove nanm ou, paske Jezi ap retounen. Tout moun ki rete nan pratik sa yo, ou p ap sove. Ou pa ka pastè pou marye de fwa. Ou pa ka fidèl ou dyak legliz, ou monitè, ou predikatè, ou dam misyonè. Epi ou toujou pral kay gangan. W ap voye wè pou ou. Zanmi m, si Jezi Kris ta vini kounye a, èske w ap sove? Di m, ki preparasyon w ap fè pou retou Jezi Kris la? Mete Jezi Kris nan lavi w. Asepte Jezi Kris kòm Sovè w pou w kapab sove. Se sa ke n vin di w. Pa kwè nan dyab. Dyab la pa ka fè anyen pou ou zanmi m. Dyab la pa ka sove w. Dyab la pa gen lavi lakay li. Dyab la pa gon lòt kote l ka mennen w ke letan dife etènèl la, paske li menm li gentan jije deja. Se jou l ki poko rive pou li kondane. Zanmi m, asepte Jezi nan lavi w pou w kapab sove. Se mesaj sa ke nou pote pou ou jodi a. Jezi Kris pa lwen pou l retounen. E l ap pote rekonpans l ap bay la avè l. Si w rete nan sèvi dyab, n ap lanse yon mesaj bay malfèktè yo, bay manbo yo, bay ougan yo, bay moun ki anndan legliz yo, ki vin fè moun anpil, men ki p ap sèvi Bondye vre. Bay moun ki se dam misyonè yo, bay manm legliz ki batize, ki nan pran sentsèn men ki ap benyen nan voksal, ki ap kouche pasi pala. Bay pastè k ap marye de fwa yo, de twa kat fwa ki gen madanm anndan legliz lan e madanm marye yo la. Bay dam misyonè ki gen mari yo la ki pou ap kouche avèk lòt gason. Bay moun k ap fè tripotay ti pil gwo pil yo. Bay moun k ap benyen nan labou a. Al li 2 Pyè 2 vèsè 22 ki sa l di? Benyen manman kochon an, li tounen lan labou a ankò, chen an manje sa ke li te retounen vomi an. Pawòl la pike se vre, men se li k ap sove w. Zanmi m, asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou pou w kapab sove. Non pa m se frè w, Jedy Fritzner. Kòmante, pataje e pibliye mesaj sa pou lòt yo kapab jwenn li. Ke Bondye beni w. Amèn.